la, depi l jwenn li, l ap pataje ak nou. M pa jis relanse l, w ap jwenn ke ni kòd de moun. Nou retounen live ankò e n ap di yon gwo bonswa e yon gwo bonjou a chak moun ki branche. E n ap mande chak moun ki monte sou live lan kapab pataje afen ke plis moun kapab retounen monte sou live lan ankò. Paske nou te gen yon ti pwoblèm teknik, nou te oblije kanpe live lan. E n ap di byenvini a nou chak e ki sou live lan, n ap di emisyon Koze Agrikilti li antre lakay ou. E ti kozri nou gen chak wikenn nan e sou kesyon agrikilti. E jodi an se yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk ou. N ap mande a chak zanmi ki sou live lan, yo kapab e non sèlman pataje, yo kapab patisipe nan deba tou pandan ke y ap poze kesyon. E n ap di, n ap mande. Ok, nou gen, Schneider, èske ou tande nou byen? Ok, byenvini a tout moun ki sou live lan. N ap di nou, malerezman, nou gen difikilte teknik. Entènèt la ap bay anpil pwoblèm depi yè. E rapidman, n ap resevwa envite a, paske nou pa konnen kisa k ap pase avèk entènèt la depi yè. E jodi a, se yon reyèl plezi pou nou pou nou pote nouvo nimewo sa, Koze Agrikilti pou ou. E se avèk yon kokennchenn kè kontan ke n ap resevwa zanmi nou ki nan ARL k ap fè yon travay vrèman san parèy nan kesyon agrikilti ki se Martine Phébé ki gen non atis li Tòya. Jodi an e n ap gen chans pou nou pale de travay ke l ap fè nan depatman Sid, pi presizeman nan komin Aken. E nou pral gen chans pou nou kapab dekouvri ansanm avèk li travay ke l ap fè nan kominote sa a e ki difikilte ke l rankontre e ki avantaj ke sa pote tou pou agrikilti nan peyi Dayiti. N ap di bonswa Tòya, byenvini nan. Kisa ARL ye e ki travay ke w ap fè avèk ARL nan depatman Sid lan, pi presizeman nan komin Aken nan Lakou Treme? ARL se agrikilti, rebwazman epi lelvay. E se koze sa yo li anbwase. ARL se yon mouvman ki regwoupe konpatriyòt tout kote, se pa senpleman nan Aken. Ok, tout kote, mèt di tout depatman yo sou ARL. Men ARL koumanse aktivite l nan Aken, se alèd de konpatriyòt, swa k ap viv lòt bò dlo ki te pèmèt nou rantre nan komin nan, nan Aken. Ok. Donk ARL se yon òganizasyon kominotè? Se yon mouvman, se yon mouvman ki lanse konpatriyòt tout kote depi w se Ayisyen. Se yon mouvman sitwayen ayisyen. Ok, se byen. Petèt anpil moun ki sou live lan la, yo konn gen chans. E n ap mande moun yo tanpri pataje live lan, byen ke gen pwoblèm entènèt tanzantan. Pataje l pou nou pou koze an ka rive pi lwen. Goumen pou lakay, imajine w moun w ap goumen kont yo a, se yo menm ki pral ba w manje. Sa vle di w pran plis ke 99 pousan chans pou yo anpwazonnen w. Se ankò mye si koze lamanjay la regle, e si nou menm pou n fokis sou batay pou n retire peyi n nan sa l ye a. Egzakteman. Donk, nou menm nou toujou pran plezi pou nou gade travay ke w ap fè a. Paske se pa fasil pou nou wè e fanm enplike yo nan batay sa, nan travay sa, nan koze agrikilti. Donk, nou swiv ou avèk anpil atansyon e nou panse ke nan kad travay n ap fè tou nou menm nou gen pou nou vizite w. E men, e nan, èske w ka prezante nou enpe zòn kote w ap, pou moun ki pa konnen, zòn kote w ap evolye a nan kominote sa, se kijan ke l ye? Pale nou, fè yon ti deskripsyon pou nou de kominote a. Ok, nan zòn ke nou ye a, se nan depatman Sid. Komin Aken. Lè w rive, anvan w pran vil la, ou rantre nan Lakolin, ou rantre nan Treme, yon lokalite sa yo rele Treme. Sid, m wè gen moun Aken ki sou live lan. E byen ke gen ti koupi, men m panse gen moun Aken ki sou live lan. Y ap, petèt yo ka konnen zòn nan. E moun ki nan rezo poko jwenn live lan. M pa, si yo te jwenn li, m panse yo t ap pataje sou gwoup la. E nou salye chak grenn moun ki sou live lan. Emma, nou salye w, ou ka pataje lyen avèk lòt moun yo, kòm nou wè w sou live lan ansanm avèk nou. E nou kontan. E n ap di moun yo, nou gen ti pwoblèm entènèt depi yè la an Ayiti. Rezo a bay anpil difikilte. Donk se sa ki ka fè gen ti koupi. Men e n ap avanse. Donk e. Ok. Toya nou konn wè ke w ap travay nan kominote an avèk timoun, granmoun, ou pa fè ankenn eksepsyon. Men se ki jan rapò w ye avèk moun nan kominote a, kòman yo te resevwa e travay sa yo te resevwa w nan kominote a? Èske w se moun nan kominote an tou? Ebyen, se konpatriyòt, se de konpatriyòt ki t ap viv lòt kote, nan lòt peyi. Se trè byen. Se trè byen. E se trè enteresan paske anpil fwa lè nou rive nan kominote yo pou jan de travay sa yo anpil fwa konn gen difikilte pou nou ateri, pou nou rive. Donk sa se vrèman sa nou rele konbit lan. Donk moun yo te patisipe, yo te mete men pou te kapab akeri. Wè, paske mwen menm mwen pa t pale, lè m te premye rive, paske se videyo ke m te fè a, m te gen yon premyè videyo ke m te lanse an liy, e m mèt di w tout moun sa yo ki pèmèt mwen rantre nan lokalite a, m pa konnen yo, jiskaprezan m pa konnen yo ni an pent ni an penti. Men yo travay la te rive sou yo. Ok. Se byen. Se menm videyo sa lè m rive sou tèren an tou m pase pou moun yo. Lè moun yo fin tande l, aprè yo poze kesyon m poze e mwen reponn yo. Men m pa t gen pou m te fè anyen. Se videyo a ki t ap pale pou mwen. M panse menm travay ke l fè a kay lòt moun yo, se menm travay sa l fè pa bò isit. Ok. Men, Toya, nou konnen ke. Seri de aktivite pou n kenbe, pou n kenbe timoun yo. Pou n atache timoun yo de sa ke n ap fè a, pou yo vin gen yon amou pou li. Paske se pa annik parèt ou di timoun nan plante pyebwa, pou l annik plante pyebwa. Jodi a l ap vini, demen l ap vini, twazyèm fwa l p ap vini. Ou p ap wè l, paske gen yon bagay li manke atache. Nou gen lòt de seri de bagay ke nou fè. Se Toya, men m gen Toy A osi. Sa vle di ki jwe wòl kesyon pati atistik la. Paske nou pati de prensip fò timoun nan konn listwa l, fò timoun nan konn kilti l, e apati de sa, sa k konn chante, sa k konn danse, sa ki anvi fè de seri de bagay, epi pou yo aprann li. Nou fè lòt envitasyon. Sa k fè ARL regwoupe konpatriyòt tout kote, regwoupe tout kalte konpatriyòt. Ou konn danse, ou nan ARL. Ou konn chante, dayè moun ki chante mizik ARL la, l nan ARL. Se yon chantè. Ou konn ekri, ou konn ekri pwezi, moun ki ekri pwezi ARL la. Rebwazman. Men la ou fè yon travay ki yon travay edikatif tou, kote ke ou ankadre timoun yo, kote ke w ap ansenye yo yon bann prensip ki kapab pèmèt yo non sèlman konn peyi yo, konn kilti yo, men osi prepare avni yo. E ankò yon fwa, n ap felisite w pou travay sa ki san pri, ki yon travay ki pa gen parèy. Egzakteman. Wè, pa se kesyon depandans lan, m panse li mye. Se sa k fè nou di chak kote ke nou rantre, rant kote a dwe gen lokal li, kote a gen dwe, li dwe rete. ARL dwe gen yon lokal ki rete la. Se pa annik vini, vin fè ennan, dezan oubyen twazan pou li ale. M di non, fòk gon bagay ki rete la, menm si nou, mwen menm Toya pèsonèlman pa la, men omwen gon ekip k ap travay. Lè n rive nan lokalite yo, nou tou mete yon komite sou pye. Komite granmoun, komite timoun. Sa vle di timoun yo tou nou ba yo de seri de responsabilite pou wè kiyès ki kapab pran responsabilite. Pou lòt ti zanmi k ap swiv yo a di, a, entèl serye wi, yo tou konnen depi piti kiyès yo ka fè konfyans, kiyès yo pa. Fizik nasyon, li poko fizik nasyonal la, sa vle di li poko rantre nan tout kote, tout zòn yo. Ok, petèt moun ki sou live lan, ki ansanm avèk nou, kòm gen ti koupi, n ap di moun yo ke Toya fè n konnen ke ARL s on mouvman ki nasyonal, byen ke l poko prezan tout kote non, men s on mouvman ap travay pou l vin nasyonal paske yo gentan mete pye yo plizyè kote. Donk, nou kapab al vizite paj yo a ki se ARL, se A Agrikilti, Rebwazman ak Lelvaj. E nou gen Toya ansanm avèk nou ki se yon fanm k ap fè yon travay san parèy, san parèy nan sektè agrikòl la. E nou kapab di lè nan koze ke n gen avèk li la, li fè n konprann ke li anglobe anpil lòt bagay. Donk li pa rete sèlman nan agrikilti ak lelvaj ak anviwònman, men l antre nan kesyon atistik tou, kote ke l ap ede timoun yo nan chak kominote kote ke l pase. Donk, e Toya, nou ta renmen konnen, travay sa ke w ap fè a, e nou rann kont ke se yon travay nou pa wè gen liks ladann, petèt anpil moun ka konprann sa, nou wè se gen de kote m konn wè w prale, gen de travay m wè w ap fè, se penib, se vrèman di. Moun yo ki mete a dispozisyon ARL. Moun nan se konesans li l genyen, mwen menm Toya pa agwonòm. Ok. Moun nan se konesans li genyen, l mete l a dispozisyon ARL. Moun nan se lajan l li genyen, l mete l. Sa moun nan genyen, l mete l depi l ap rive vanse pou pi douvan. Ok, donk Toya ou sot presize pou nou ke ARL son mouvman kote ke sa moun nan ka ofri an li ofri l epi n ap avanse. Donk, si yon moun yo konn di an se men anpil chay pa lou, se vrèman sa ki senbolize nou menm Ayisyen, se linyon fè lafòs lan. Ok, wi, wi, egzakteman. Ok, donk nou prale dwat o bi, kote ke nou konnen ke nan kesyon agrikilti Toya, ou poko antre nan lelvaj. Paske nou, anpil fwa nou wè w nan plantasyon. Non, nou poko rantre nan lelvaj, paske premye bagay lè n parèt nan lokalite pou n fè se pepinyè a, paske fò w si w pou wè kòman moun yo pran swen pepinyè a pou al lage vi bèt yo nan men yo. Ok. Men nan kilti ke nou fè, se ki jan de kilti ke nou fè? Se kalalou nou nan tè, menm sa yon mayi w ap bat li pou manje. Ok Toya nou gon kesyon nan live lan e byen ke gen koupi men gen de moun kap patisipe ansanm avèk nou. Nou gen Daniela Bien Aimé kap swiv nou la ki poze yon kesyon li di konsa, mwen eske gen blan e ong ki ap sipòte travay sa, mwen konnen ke si blan met men ladann tout bagay yo ap fini e kòman dyaspora ka pote sipòl. ARL se yon mouvman sitwayen ayisyen. Ok. ARL pa gen ong lap ni ekri ni mande. Se yon mouvman se ayisyen ki pou pran desten yo an men. Paske se yon mouvman ayisyen. Ok, m konnen Daniela Bien-Aimé ap kontan repons sa. Ok, Daniela Bien-Aimé gen yon lòt kesyon, sè ke l mande ke kijan ke dyaspora kapab pote sipò l nan sans envestisman nan travay sa ke w ap fè a? Fason dyaspora kapab. Ok. Li kapab pote kole. Non, si se nan kad envestisman, m pa kwè ARL poko la. Ok. ARL nan faz pou l ap motive konpatriyòt mete men. Ou menm ki lòt bò dlo. Men se kijan lè nou rive nan faz rekòlt yo, se kijan ke nou fè? Èske nou konsome li, èske se pou nou fè konsomasyon dirèk nou menm oubyen pou nou kapab vann? Ok. ARL li menm, se jan ke m di w la, si gon yon separasyon k ap fèt, moun ki travay nan konbit la, chak moun gen pòsyon pa yo, yo gen pye pwavon pou y al plante nan jaden yo. Paske nou pa rantre nan yon lojik pou n ap fè l, paske fòk moun nan aprann fè l tou. Nou vin montre moun nan fè l, menm si n pa la pou l ka fè l dèyè do nou. E lè ARL fè rekòt li yo, li vann yon pòsyon, e lè l ap fè konbit tou, li pran ladan l pou li kuit manje. Yè gon konbit ki t ap fèt, se anlè a m pran berejèn, se anlè a m pran pwavon pou manje a kwit anba. Ou konprann? ARL dwe lage de seri de bagay nou pa bezwen al nan achte. Fòk nou gon kote n ap pwodui li, lè n ap fè konbit, se konbit nou fè, fòk gen manje. Pou gen manje, fòk nou plante. Se sa. Ok. Donk, n ap mande w, men se kijan sa ye? Se ki pèspektiv ke nou genyen pou nou kontinye travay sa la? Ki pwojè a lon tèm, ki pwojè a lon tèm e a kou tèm ke ARL genyen? Ki pwojè a lon tèm? Pwojè a lon tèm ARL se pou komisyon agrikilti la, pou yo wè kouman pou yo mete yo vrèman sou pye avèk lelvay la. Bon, se toujou a lon tèm, ni pedagoji a se toujou a lon tèm. Men a kou tèm sa nou gen la, nou konnen nou nan mwad me la, nou ta sipoze pare yon 500 pye lam pou pye veritab pou pitit li. Nou ta sipoze fè pepinyè mango a dwe sou pye paske nou nan peryòd mango la. Paske chak ARL se chak sezon. Sezon zaboka sot pase, nou fè zaboka. Kounye a nou nan sezon mango, se pare fè pepinyè mango nou nan 3 lokalite. Se ke si nou vle repran dwa granmoun nou, fòk nou mete anpil aksan sou li. Daniela mande pou nou, Daniela mande pou nou repete repons lan pou li paske l pa tande l twò byen. Nou konnen gen ti koupi. Ah wi, mwen wè kesyon l lan, si nou poko prè pou envestisman, non. ARL poko nan faz sa. Nan faz ke nou ye la, nou nan faz de konsyantizasyon. Se konsyantize moun yo. Se di moun yo konsa, m pa bezwen se mwen k pwodui l pou l vin achte l, men li menm tou li dwe gen kapasite pou l pwodui l. Menm si yon pye piman pike l ka fè nan lakou l, li dwe kapab fè l. Li pa bezwen al achte piman deyò. Se nan faz sa ke nou ye. Enpòtans pou moun nan pwodui de seri de bagay ke l ap manje. Ok. Donk Daniela, e nan repons ke Toya ban nou la, li fè n konprann ke yo nan yon faz sansibilizasyon, konsyantizasyon, pou pèmèt ke moun yo konnen ke agrikilti an se sa ki kapab ede yo sòti nan marasa ekonomik sa ke yo ye a. Ke agrikilti li gen enpòtans, li gen plas li nan mitan nou, pou nou fè pratik. E nou konnen ke ou gen aktivite ke ou pral fè, e nan moman la n ap pale la, Toya li ansanm avèk timoun yo, e granmoun yo tou nan lakou Treme Aken. E nou ta renmen konnen ke, e kòm nou sot pale de travay ke w ap fè, nou ta renmen konnen ki difikilte ke w rankontre nan travay sa ke w ap fè a. Paske nou konnen e pa atè la, ki difikilte ke w rankontre? Bon, difikilte a se kisa? M te ka di se nivo konsyans lan jis pou l pran. Men nou konnen travay konsyans se yon travay ki pran tan, nou pa vrèman rele sa difikilte. Men nou dwe degaje plis enèji, plis detèminasyon toujou pou nou eseye fè moun yo konprann. Paske moun yo toujou gen de seri de temwanyaj e pa rapò a sa, kòman ke yo maltrete nan, bon nou konn, nou te konnen l deja, menm si yo toujou raple nou, men ki pa vrèman yon difikilte, se de seri de pwoblèm vrèman ki egziste. Men depi pwoblèm nan pa rezoud, ou konnen ap toujou gen ti difikilte pou n eseye fè de seri de bagay. Ok, sensibilizasyon, n ap pèmèt ke moun yo konprann travay k ap fèt la. E Daniela di w mèsi anpil pou repons lan, sa ede anpil. E nou panse ke avèk le tan, petèt plis moun ap sansibilize e ap konnen ke yo pa bezwen tann pou yo fè pou yo, men yo menm pou yo fè pou tèt yo, pou yo ka fè pou kominote yo. Egzakteman. Donk, e Toya, e nou te vrèman, vrèman kontan e genyen w jodi an. E nou panse se yon grann premyè e nou pa, ou pase nan emisyon sa a, men n ap gen chans pou nou kapab repale e vizite w tou pou nou kapab e wè kijan ke nou menm nou ka pote kole jan ke nou kapab nan travay sa, nan travay sansibilizasyon, nan travay tèren ke w ap fè. E nou panse ke travay w ap fè a li pa gen pri. E si travay sa a ta gen 10,000 jèn tankou w ki ap fè li nan peyi an, nou panse t ap gen plis moun ki t ap konsyan e k t ap mete men e l t ap bay yon rezilta ki t ap pozitif. Nou konnen gen anpil moun ki pral gen chans pou petèt gade videyo sa a, ki pral gen chans pou aprann plis. Eksperyans n ap fè la avèk kowona a fè anpil moun konprann ke si tout pò, ayewopò, fwontyè fèmen, si n pa mete men nan latè, nou bare. E n ap bare pou bon. Donk, e se yon vrèman, vrèman yon travay ki san pri. E nou lanse nou nan batay la nan fason pa nou. E n ap, ou menm ou lanse nan batay la tou avan nou nan fason pa w. E nou panse ke nou chak, piti piti nou tout ap kole ansanm, chak moun ap batay nan yon fason pou nou pèmèt ke sektè sa a, nou kapab pote men fòt a li menm e pèmèt Ayiti li menm konnen nou kapab di, yon redresman, paske bak la li kòmanse, li fin chavire la n mèt di. Donk nou dwe redrese li. Nou dwe redrese li e nou panse si nou vle redrese li, se youn nan sektè pou nou pote kole. E nou felisite w ankò yon fwa pou travay sa a. E n ap prezante ekskiz nou a moun yo ki nan live lan. Sa pa depann de nou a vrè di, kesyon teknik. Men e entènèt lan pa twò anfòm jodi an. E ale pi lwen e nou ap kontan vizite nou trè byento. Donk, mèsi anpil a Marie Emma Péral ki te sou live lan e mèsi avèk Daniel Bien Daniela Bien-Aimé ki te avèk nou e tout lòt zanmi ki te sou live lan ansanm avèk nou, nou di yo mèsi anpil. Jodi an emisyon pa twò long e entènèt la ap ban nou pwoblèm se vre. Donk, e nou te vrèman kontan genyen yo. Nou oze e menm jan ARL oze fè travay sa l ap fè a, n ap di w tanpri e Toya ou te oze. Kontinye avanse. Chak sa k merite korije wa doze yo aprè. Kontinye avanse e bon travay, bon e kenbe la kouraj nan sa ke wap fè a. Si w gon dènye mo ou ka plase. Dakò Gaston. Mèsi bokou e nap di mèsi a tout konpatriyòt ki kap koute nou e si gen kesyon souple pa neglije ekri nou sou paj mouvman na va reponn yo. Mèsi bokou se te Toya. Dakò. Dakò, mèsi a tout moun ki te branche, mèsi a tout moun ki t ap swiv live lan. E mèsi anpil pou pasyans nou. E nou mande nou kapab al swiv paj yo.